Gen Ayisyen la k konn gen 10 000 dola nan men l. L al ka dyab avè l wi pou l kraze yon ti biznis 500 dola ou gen ou menm. Gade olye l fè biznis ak kòb pa l la ki nan men l lan, li pito al kraze biznis pa w la ak kòb la. Epi, pandansetan, pandan w fè biznis lan, li te ka pran 500 dola, 10 000 dola k nan men l lan. Li fè yon biznis tou wi. Li pito al ka dyab avèk 10 000 dola pou l kraze yon ti biznis 500 dola w genyen. Bon, èske w pa wè tèt nou pa dwat? Gen Ayisyen la m konnen k al kraze yon biznis. Li gen 20 000 dola, li peye pou l kraze yon ti biznis yon moun genyen 10 000 dola. Sa di olye l ta fè yon biznis avèk 20 000 dola pa l la. Yeah. Gen Ayisyen k ap kraze yon biznis ou la a 10 000 dola pandan ti biznis ou an e 2 000 goud li koute. Men e vle l pa vle w pwogrese, li tou kraze tèt li tou. Si w konn yon malfektè k ap pèsekite w, achte yon machin dezyèm men fè l kado wi. Li p ap gen kòb pou l al nan yon gran dèyè w ankò non. Ay chak jou l ap anba machin nan.